kanmenm nan. Kisa? An verite, pa gen moun ki ka fè w kite. M te konnen! Depi lè m tande w te soti a, m te gentan konnen w te nan zenyèz. Se kòmè sa a! Pale non Moesha, pale! Pale ki nèg li ye? Ki nèg li ye? Men ni! Kon w devye pa anyen non. Fèmen bouch ou la! Fèmen bouch ou la kòmè! Ah e ou menm? Men ni, ou wè kote l vin kwense la, se bagay sa a m te pale w. Moesha m ale tande. Ou pa ka ale non, fò kanpe nan zen. W ap ret la wi. Vin pale nou ki nèg. Tankou se li kap antere manman nou a papa nou. Kiyès wap trete mesye a lòt la al pran bagay komès mwen yo andedan. M pat wè se mesye te site non. Se ou k pou bay nèg la, paske se ou k kwense la, m pa gen pitit, m pa gen pitit. Kòman se pa anyen nou tap pale a? Pitit ka nan zen moun. Men lal devan li di an verite l pa gen moun kap fè kite nèg la di pa anyen kap pale a. On bagay m tap esplike l wi. An verite gade, si w pale la map kroke bokit la nan tèt ou. Mwen menm. Map kroke bokit la nan tèt ou. An se sa w te vin regle? Ti fi sa, wè lè w wè l nan lari, 23 mèt distans, se ou kap gate pitit mwen an nan zenyèz ou. Oh m wè w pot yon boul sitwon devan m lan cheri. E pa mwen k pou fè nou viv non. Ey gade m pa gen pwoblèm avè w non men se pa mwen ki t achte nan men w. Mwen ki t achte men se. Ou menm ki t al pran l cheri. Ou menm ki t al pran l. Mwen ki t al pran l se voye yo te voye m. Voye yo te al voye w. Ou pa di se voye yo te voye w non. Se non ou twò frekan konsa. Kòman l te ye? Enben e ti Sina nou te panse nou t ap vin lave afè nou anvan. Kisa yo t ap vin lave a? Afè nou, nou panse ti Sina t ap vin. Gade cheri. Enben bat mwen non, bat mwen. Bat mwen pou, non, non. M te fè yon grandi sou mwen cheri. Ou twouve m twò dwòl. Fò tra ba on lè devan simityè a. Wi, parèy. Ou te voye papa w vin pran l. M nan peye m. Enben, a pa djòl ou te sal. Kòman, bon bouch ou sal pou bouch mwen pa sal. Non, je w chèch anpil cheri. Oh, m pap kriye non. Je w chèch anpil. Nou pral koresponn lakay. Mache ou menm. Pran bokit la ban mwen. Vin jwenn mwen, pran bokit la ban mwen. Pran. M pa chire rad ki sou a, pran bokit la ban mwen. Men ni, pa gon ma dlo. Pran bokit la ban mwen. Pa gon ma dlo. Anyen sa w te vin regle, lè w t al nan dlo pa t janm tounen, sa w te vin regle. Sanzave. Epi papa w ap di e mwen k ap gate w. Eeyy Gade kijan moun yo akizem Bondye m pa menm konn anyen mwen menm kap di Moïcha pigal renmen avèk ti gason an gad yon seri de moun enferyè. Monica. Oh! Monica pitit. Madanm, m te byen bezwen w wi. Di m anpil. Ou konn jan granmoun sa yo ye. Se pa fòt mwen. Men mwen m tèlman sezi, m pa t panse yo t ap gen reyaksyon sa non. Mwen m pa gen pwoblèm avè yo non. Pwoblèm ke m gen an se paske yo di se mwen k ap gate yo, andiske se mwen k ap ban konsèy pou pa renmen a ti gason an. Antouka ma chère, bagay la fè m mal anpil wi. Bon ou konnen, e baz nou ye, n ap reziye nou, nou p ap pran sa. Pou papa w. Ou pa wè manman w te manke ban m kout bokit la? Se sa m ap swiv wi pitit, men granmoun sa yo bay pwoblèm twop. Ouff! E! Yo konn ki moun? Mezanmi pitit, kraze sou lestomak ou pa di bagay konsa. Si yo konn pou ki moun, yo konn si papa m ap tou touye m ak tout manman m. Se. M pa vle granmoun yo vin lakay mwen vin fè diskisyon se mwen ki mwen k ap renmen w non sè m. Yo tou deja di se mwen k ap gate w mwen. Yo pa bezwen konnen. E tandiske moun pa konn non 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 moun pa konn gate moun Moïcha. Moun pa konn gate moun, papa w pa dwe di bagay sa, ni manman w tou. Yo pa bezwen konn bagay sa. Bon si te gon moun ki t ap pase, si te gon moun ki t ap pase ki tande bagay sa. Ou konn jan granmoun yo ye, nou pa ka chanje. Se konsa yo pale anpil. Nou pa p okipe yo. Antouka sè m, bagay la fè m mal, li vrèman fè m mal. Bagay ti gason sa, si w pa pote pou li, w ap trennen wi. Petèt lè kiray la fin pran ranp la. Pa bon, m bliye chapo m nan pran ba la. Mesye o. Irana! Cheri m nan! Baby love. Mezanmi, konn anndan an fè cho. Ah, ou vini? W ap kale ti labapen an, pran yon bagay pou mwen m chita. m jwenn bon. Kote demwazèl ou vini ansanm avè w la? Ah, pitit pè Devilòm nan? Woy, pitit! Hey! Istwa twò long, istwa mande chè. Yon istwa pou m ba ou, pitit. M twouve nou gen anpil papa. Moïcha son mizè l ap pase wi. Pa di m move zanmi non, men m pral eksplike w yon ti bagay. Ann mache. Pa gen tan. Ou ta fon pase men sou lantiray la, m wè lantiray la fin bay nèt. Vin, vin non! M wè lantiray la chaje, men men, Devilòm tout bagay se mwen pou fè l, tout bagay, pran chèz pou mwen pitanm. Tande non. Tout bagay. Tout bagay mwen pou pale. Moïcha poko janm di w a kiyès li renmen an. Oh, enben Devilòm se pa anndan kay la w rete? Si Moesha te di m a kiyès li te renmen, m t ap di w konsa men a kiyès. A se m leve bonè. Moesha, pran chèz la pou chita ou menm, mwen menm m ap chita la. Kòman? W ap vin mete l ajenou la pou l vin bay esplikasyon a kiyès li renmen? Ok. Moesha, ban m chèz la pitit papa w ap pale avè w. Timoun nan e timoun ou li ye tou. Ou ap di m tout bagay la e mwen k pou konnen l? Lantiray gen ranp sou li. Mwen menm. M soti bonè mwen menm. Ou soti bonè, ou pa rantre menm. Sa li renmen avèk yon ti gason nan zòn nan la. Pitit son pwoblèm pitit la ap pase, yon kalvè. Jan m di w kalvè la, ou pa konn wè lè w ap moute yon mòn ou bouke? Tèt chaje, ou pa bezwen di m. Rapid wi. Men papa poukisa? Kòman poukisa? M pati, m soti, m kenbe w nan ranp, k ap pale avèk yon jenn demwazèl branba, ou sèmante! Ou sèmante w fè konnen pa gen anyen k ap fè w kite. M bezwen konnen, ti gason sa, ki ti gason l ye, mete w ajenou. An bon koze. Moisha li menm, li renmen avèk pitit Boyo a. E Boyo avèk Pè Devilòm, se de moun depi lontan lontan nan tan antikite moun sa yo pa janm byen. Men papa m pa gen lòt gason ke ou menm nan vi m non. Enben kounya ou pran m pou makak. Se mwen ou t ap sèmante a? Fout ou atè a. Mete w atè a la. La. Mete w la. Se pou pale m. Pase vwe li. Se tounen m ap voye w tounen. Èske de paran yo konnen yo renmen? Sa ke li trè enposib. Èske m pa di w sa? Se yon konfli avèk yon lanmou wi k ap jere la. M pa konnen sa k ap pote viktwa. Silvouplè. Ey, pa pale avè m. Ti sanwont, ou sanwont twòp. E a dezòd papa w te toujou di konsa, nèg sa pa gen moun li ka fè kote li. Kounye a w kanpe nan boul figi papa w ou di papa w konsa se li menm pou m fè konnen mizè moun ap bat pou fè. Avanse isi. Mete w la. Mezanmi Devilòm. Sa k genyen? Gwosè baton sa Devilòm. Kòman kwè m pa jwenn matinèt la? M pa jwenn sentiwon? Jenn fanm, depi w wè jenn fanm kòmanse nan kwen avèk jenn demwazèl pou lè bay sa avèk gwo kout baton kann. Se pa manti vo gen rezon, men gwo bout baton sa Devi. Kòman gwo bout baton an? Mezanmi Devi, gwo bout baton sa w mèt fè pale, n ap fè l pale, se pa baton ki enpòtan, n ap fè l pale. Li merite l vre, si se merite l merite l. Epi pwochènman, mwen menm avè w. Ou mèt fè. M tèlman gen koze pou m ba ou, mwen depi m wè m pa m toujou ap Okontrè mwen, e pa gen koze pou m. Gray m ap pase mizè. E pa de bagay non. Aprè lè w wè. Bon, li pa Kòmsi granmoun yo kontinye a bagay sa. Prèske mete kouto anba kou m wi pou m di ki nèg piti. M pa konn sa pou m fè. Ou di yo ki nèg? Mezanmi? Ou pat menm bezwen poze m kesyon sa. Bon chan mwen bagay sa mwen pa konn sa pou m di. Bon chan pa kriye, pa kriye, pa kriye. Sa fè m mal. Pa kriye. Pa kriye, pa kriye. Bonswa. Oh! Gade mouche! Kòman w ye? Mouche kòman w ye? Kòman w ye? M pa pi mal non, m konnen lè m gade, m te vin keyi de twa ti mango pou pran nan m la. Depi dènyèman m la, m ou konnen, akoz de granmoun nan m pa soti, ou konnen m te tèlman fatige bagay lekòl sa, konnen lè m vini se ti dòmi pou m fè, sa te vle menm. Monchè, Tikan, bon bagay grèt nan bagay sa a la a wi. Sa k pase? Pale avè m non. M pa di nou pa renmen, men nou konnen granmoun yo te nan diskisyon depi byen lontan e ou konnen pè Devilòm p ap janm dakò avèk Moïka e se konbo yo p ap janm dakò gen relasyon a moun sa yo. Ou kapab konprann. Bagay granmoun yo ap pale a, se yo menm. Pa bliye, lanmou, lanmou devan, bagay granmoun yo gentan fè di yo mwen, fò m ka chache oryante m. Ok. Si w pa renmen Moïcha non, e se si Moïcha renmen w anpil. Anpil. M tèlman anvi wè l fon lòt bagay. Ah, ban m di w yon ti bagay. Pa mete m nan zen non, apèn Moïcha te ye la avè m la. Ou kwè se la a. Se ti Jak m ap tann la ki pou vin kote m, pou l ka vin mete pye mango a. Li fè la, ou mèt al dèyè l, w ap vin la. Ebyen, m ta fè, m fon bagay. Fòk granmoun yo tande. Ou konn ki kalkil pou fè? Kalkile byen pou wè konfli ansanm avèk lanmou kisa pou fè. Pou m gade kote m wè Dede a. E, Diko! Bagay konfli sa ka mete, ka mennen lanmò wi. Ok! Brescia! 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 Sa w genyen? Sa w genyen? Men m pale ansanm avè w deja cheri. Tout bagay ki kòmanse se pou yon tan, n ap fini. Men cheri, men cheri, pa fè sa. Chans la pa twò lwen. Dayè, li pre nou. Tann m di w yon bagay. Pa gen anyen ki fasil, oke? W ap wè menm yon plant. Menm pye bannann nan la, yo te gen yon kote yo te soti pou yo rive nan nivo yo ye a. Men nan yon zòn menn wap fè yon jijman tout jounen san jijman tout jounen se ou menm ti vagabon wap plede fè dezòd nan zòn. Mwen santi prezans lanmou anndan mwen. Mwen vin reyalize san'w mwen pa tap janm konn sa ki renmen. Pou mwen ou toujou prezan. Eh eh koumandan! Koumandan! Oh wi! Wi chèf mwen! Pandan chak fwa ou bò kote m Ou miltipliye nan bonte m Avèk ou la, m vle retwouve Toutan mwen prezan sou tè sa M pa gen lòt chwa, se ou mwen vle Avèk ou mwen twouve lajwa. Lontan! Mwen, ou konnen mwen menm se konsa m ye. Ki nonm sa w genyen menm? Pale dwat avè m, pale dwat. Mwen menm m di w sa, timoun p ap manyen afè m kòmandan. Ok. Nèg boyo a toujou gon mòd, nenpòt sa m mete. Se vini nan jaden m, m konn fè lantiray mwen l kraze l. Paske m gon vye bon bout tè ki bò kote l la, li te voye yon moun pa l mande m achte l, m pa vann li. M depoze on wou avèk on manchèt branba, m pa jwenn li. Se pa lòt moun ki pou retire l, se boyo. Mwen menm m di w sa, m vin di w sa anvan, pou lè w tande zen, pou lè w tande bouyay, pou moun pa pale avè m. Ou pa pè depi lòm sa w di m nan m tande sa w di m nan. Antouka, ou konnen wikenn li ye, lendi si Dye vle w ap vin kote m, w ap vin fè yon manda, lè w vin fè manda epi mwen menm m ap voye lòt nèg akonpanye w, pou y al pote manda bay misye, pou misye ka vin Pa gen pwoblèm. Jou yo ap rive. Onen. Wi kiyès sa? Mwen ti Jàn pa la. Men mwen ki moun sa? Matant eskel voye m kote w. Jezi la, kòman w ye? M pa pi mal non, anndan m yo ap kale yon ti lapapè. Sa w matant ou di? Komisyon, li te konn ba ou. Di l mèsi, li te gen pou l te peye matant. Boyo, sa k ap pase konsa Boyo? M tande ton Devilòm ap pale, bagay, m konnen w pa gen pwoblèm bagay sa yo. M konnen ton Devilòm ap pale, l ap di l pèdi wou l, pèdi manchèt li, bagay, se ou menm ki pran l. Li yon tiray li, yon kò l fè l yon tiray li, detanzantan w ap kraze l yon tiray li menm. Sa k ap pase konsa? M konnen w pa gen pwoblèm. Kòmandan m te byen bezwen w paske enpav sa a, moun mal sa a ki pa menm ka manje a, ou panse yon gran nèg tankou m te ka al nan pran manchèt yon enpav. Se yon vye ti bout tè enpav la gen ki pa menm ka pran 3 pye bannann. Yo mande l achte l, depi lè sa pran pòz pou l fou l. Se yon kreten, se yon enbesil, se yon idyo li ye kòmandan. Anben Boyo, ou pa ka pale fò konsa monchè, bese tansyon w. Ou konnen e zanmi w m ye vre men e pa zanmi w nan ki la non. Men e chèf la ki la kounye a. Bese tansyon w pou w pale avè m, w ap joure nèg la, w ap pete tout vye mo sa yo devan m, oh. Kòmandan kòm jodi a wikenn, m pa ba w manti, m pa t ap bay manda nan zòn nan non, m t ap demoutre si l gen pantalon, si l gen bon chemiz, se lavil m t ap al avè l. M pa ba w manti, se anba a m t ap ba l manda. E gen chans se wikenn. M pa ba w manti, m fache anpil. Wè, kòmandan si m jwenn li m pa ba w manti, ou mèt tou mwen nan tèt ou, w ap kondane m pou 6 mwa prizon. M ap kraze l! Ou pa bezwen ap kraze kò w konsa monchè. Ou pa bezwen ap kraze kò w. Si w di e pa ou k pran afè nèg la, kòm e wikenn li ye, men lendi pral rive, n ap parèt nan biwo m. Kòmandan m p ap pale a misye non! Pale sa pou n ka fini avè l. Men lavil nan pa nan enpav la, li pa gen goud nan bouda l, yon grapyay li ye. Ou ke gade m nan je cheri.